What's up guys, kijan nou ye jodi a? Mwen antre lakay nou ankò avèk yon lòt bèl videyo. Jodi a se my hair routine, my hair care routine. M pral montre nou kòman m pran swen cheve mwen jodi a, kisa m pral fè, m pral fè yon bain d'huile. So m pral montre nou a ki lwil mwen sèvi pou m fè bain d'huile mwen an, epi kijan mwen pral fè l, ki vrèman senp, vrèman senp. Ou pa bezwen konplike lavi w lè w ap fè l, so m pral montre w, ou gen dwa pa gen tout lwil sa yo, men lwil ou gen yo, depi w gen lwil esansyèl yo, ou sanse ok. Alright, premye sa m gen, m gen grape seed oil. M gen almond oil. Mwen gen Mega Grow, Mega Grow. So, lwil sa mwen fèk genyen li. So, li vrèman travay byen nan cheve m. Li santi bon. Kou wè lwil sa li menm, li la kòmsi nan, si cheve w se yon cheve ki sèk, ou ka itilize l kòmsi cheve w dry. Epi tou lòt bagay toujou, lòt bagay la, lè w fin mete l nan cheve an, lè w mete l nan, ou pa mete l nan rasin cheve an, si w ap itilize l pou kò w. Ou ka mete l nan rasin cheve an epi w mase l, byen mase. Lwil sa lè w aplike l nan cheve w, ou pa oblije lave cheve w. Men si ou aplike l nan bain d'huile ou, kòm ou pral lave cheve, kòm mwen menm la m pral lave cheve m aprè bain d'huile lan, cheve m ap lave, but m gen dwa lè m fin lave cheve m, mwen ka aplike li, sa pap fè m anyen, li ka rete nan cheve an, li pap ba w okenn pwoblèm. De même tou pou lwil sa tou, sa se yon African Pride li ye tou, menm pwodui mwen te montre nou mwen itilize pou m lave cheve mwen yo. So li menm li genyen 5 vitamin esansyèl ladan l. Sètadi 5 vitamin esansyèl la sa yo ki se castor oil, ki se grape seed oil, ki se argan oil, ki se coconut oil, ki se olive oil. Sètadi m gen tout lwil sa yo la nan lòt lwil yo. But sa li kòm li menm nan m ka mete l nan cheve m lè m fin lave cheve m, de menm pou sa tou m ka mete l nan cheve m lè m fin lave cheve m. Rezon sa mwen pap mete yo nan bain d'huile lan, m ap kite tou 2 sa yo, lè m fin lave cheve m, m ap mete l nan cheve an lè cheve a fin lave, ok. Ok, 2 sa yo pral nan cheve m lè yo fin lave paske yo ka rete nan cheve m, li pap fè cheve an anyen. Okontrè li vrèman bon pou fè cheve a grandi e fè cheve an rete an sante. So sa m pral itilize pou bain d'huile mwen an, se grape seed oil lan, m deja gen li nan, m gen li nan sa tou. M gen tout sa yo, 5 esansyèl lwil yo, m gen sèl argan nan m pa genyen la, men li nan 5 esansyèl yo. E sa se almond lan mwen fèk montre nou. Sa se, sa ki nan sa, sa se castor oil. Sa se bon jan ayisyen castor oil la, lwil maskreti ayisyen an. Mwen gen lwil maskreti etranje a tou. M genyen l but m pa menm wè kote l ye. So, li genlè nan lòt bathroom nan, m pa wè l la. So, m ap itilize sa pito. Epi bagay ayisyen yo pi bon, nou konn sa. Epi mwen genyen coconut oil. Coconut oil grows, sa stimulating grow oil. Sètadi pou stimile. Pa okipe n de anglè a non. Sa vle di pou li stimile cheve an vini. Mwen renmen l anpil. Oh guys, cheve m ponpe vre wi. Èske n pa wè? Cheve m te koupe wi. Ou wè yo gentan vin longè sa. Epi sa se yon olive oil li ye tou pou stimile cheve an vini vit. Epi kisa m pral itilize? M ap itilize balo sa. Balo sa se te yon spray ki te gen, se te yon spray li te ye, ki te gen pou m te, se te yon detangle spray pou m rilakse cheve pitit mwen, kòmsi pou fè cheve an soft lè m ap penyen l. Pou pèmèt cheve a manageable, manageable, manageable. Manageable, non sa ap tiye m. Kounye a li fini, mwen toujou itilize boutèy la pou mwen mete dlo ladan l epi m mete lwil ladan l. Kou wè sa, li te gen yon ti rès lwil avèk dlo ladan l ke m te fè tou dènyeman. Konsa tou lè w fè spray lan, ou ka sèvi a spray sa kòm detangler tou. Kòmsi lan, lè w ap penyen tèt ou, chak lè w ap penyen w spray li, ou fè cheve a smooth. Li, mwen m sèvi avè l konsa. Konsa tou, lè m al lave cheve m, m gen dwa fè jis bain d'huile lan epi m lave cheve a. Epi that's it. Men lè cheve a dry konsa, si m ap penyen l, m ka spray li ladan l menm jan avèk detangler. Kou wè m gen pa pitit mwen an, An montre n youn. Sa se youn mwen, sa se yon spray detangler li ye m achte pou pitit mwen an pou cheve l ka demele paske cheve l vrèman dry, ou toujou bezwen mouye cheve l. But sètadi si ke ou pa achte sa, ou gen lwil yo ka fè l pou kò w avèk lwil la. Ou mete dlo epi ou mete lwil. So mwen menm m pa vrèman gon mezi men mwen mete, m just pral mete ti gout dlo, m ka mete li a demi kòm m ap bezwen rès spray lan chak lè m ap penyen pitit mwen pou m spray nan tèt li. M ka mete li, m ka mete li a demi. Ban m mete l a demi. Ok, bon, li plis ke demi, li depase demi, se pa yon pwoblèm. Kounye a nou pral pati. M pral mete yon ti bouchon lwil maskreti. Mete yon bouchon lwil maskreti. Si ou vle ou ka mezire l ak kiyè si w gen kiyè, but kòm bouchon an la li ka sèvi m kiyè, m sèvi avè l. M ap mete yon bouchon nan chak. Yon bouchon almond oil. Epi kounye a m ap mete yon bouchon grapeseed oil. Yon bouchon grapeseed oil. Kounye a coconut oil la. Yon bouchon. So, yon bouchon coconut oil. Alam mwen t ap sone. Ok. Yon bouchon olive oil. Alright guys, nou wè jan l ye? N ap wè dlo a anba, tout lwil yo anlè. Wè dlo a, m pa konn si n ap ka wè l byen. N ap wè dlo a nan espas sa yo, epi lwil la ret anlè. Se sa k fè lè w ap sèvi avè l, fòk ou shake li vrèman byen. Pa sitire sa nan tèt. Fòk ou shake li vrèman byen guys lè w ap sèvi avè l. Chak lè w ap sèvi, si w fè balo sa pou sèvi chak lè w ap penyen, pa bliye ou toujou shake li pou li kapab, pou lwil la kapab melanje avèk dlo an pandan ke ou pral sèvi avè l. Ok. Wè, m shake li vrèman well, you shake it well. Epi, kisa m pral fè? M pral separe cheve an an 2 pati. Cheve an vrèman mare paske mwen te sipoze lave yo depi semèn pase akoz m pat gen tan, m pat ko janm lave yo. Depi lè nou te wè m fè videyo an, yo pa ko janm lave. Nou wè jan mwen pase yo, m te repase yo avèk, m te blow yo a, blow yo avèk, m fè videyo sa pou nou, mwen gen pou m poste li, but m pa ko fin edite videyo an. N ap wè kòman, nou wè jan yo te blow an, yo still rete avèk, yo still rete avèk e lis fè a ladan l, fè sa vrèman bon, mwen rekòmande l. N ap wè videyo sa sou chanèl la trè byento tou, kote mwen te blow cheve. Ok. Nou wè li? So, mwen separe cheve an 4, guys. Mwen gentan fè bò sa. M ap fè bò sa menm jan tou. M separe l an 4 epi mwen trese l. Ou ka pran yon pens oubyen whatever clips oubyen clamps, m pa konnen jan yo rele yo a. Hair clamps, m pa konnen. Ou tache l whatever. So, m pral kòmanse avèk pati sa. Nou wè? Nou wè jan cheve a still gen, still gen, kòman rele? Lis fè a ladan l. Epi nou wè, pa vrèman gen anpil cheve ki soti tou. Vye ti kras cheve. Ok, kounye a kisa m pral fè? M shake li, pa bliye toujou shake li. Mwen ranmase, m koupe yon ti kal. Konsa, first. Mwen renmen flite a paske lè w flite l, li vrèman flite byen. Epi cheve a byen jwenn. M te ka itilize yon balo konsa ki gen tèt konsa pou nèk bay li nan mitan cheve a konsa. Si w vle, si w genyen yo, ou ka itilize l. Men si w gen sa k gen spray la, ou ka itilize spray la tou. Spray la pi bon toujou. Pandan m flite l la, tout tras cheve m jwenn paske m santi l frèt nan tras cheve m. Epi, lè w fin flite l nan tras cheve a, ou kontinye mouye cheve a konsa. E menm jan si m t ap penyen, m pa t ap lave tèt mwen, m t ap nèk fin detengle l avè l konsa. Apre sa, m demele cheve a, l t ap vrèman manageable, epi m penyen nenpòt kwafi m vle. Ok. Kounye a lè w fini ou mase l. Nou wè jan cheve a vin ye? Cheve a pa menm sanble a bagay ki sal non epoutan. Epoutan cheve a gen konbyen jou depi l pa lave wi. Cheve a gen plis ke, pa mwa, m kwè prèske mwa. M panse l gen prèske mwa. Si videyo m te poste lè m te fè mas la l gen mwa, konnen yo gen mwa tou paske depi lè sa yo lave. Epi m te tou blo yo nan aswè. Nou wè jan l vin, èske nou wè jan li detengle cheve a, li kòmsi li vin fè cheve a manageable? Se konsa ou menm ki gen cheve natirèl, ou ka fè spray ou pou kò w. M tou montre nou jan nou ka fè l. Sa vle di spray sa ou ka itilize l pou fè bendjul, ou ka itilize l pou fè spray pou penyen cheve w. Nou wè? Cheve a gentan vrèman soup. Kounye a m ap trese l de dwat oubyen ou trese l nòmal. M ap kite, apre lè m fin avè yo, m pral kite yo, m pral kite l pou anviwon 30 minit. Apre sa, m ap lave l. M ap fè menm jan pou sa. Toujou sonje pou n shake li, pou n sekwe l, pou n ka jwenn lwil la. Sinon, nou gen dwa pa jwenn tout. Pase lwil la poze anlè, ou konnen melanj lwil avèk dlo, li pa, li son melanj, kòman yo di sa, etewojèn? Ya, pase li pa melanje vrèman avèl, li pa fon sèl avèl. Lè li omojèn, se lè likid lan fon sèl avèk sa w melanje solisyon ou melanje l la. But nan ka lwil avèk dlo, w ap jwenn dlo a anba, epi lwil la anba, anlè. Se sa k fè li etewojèn, paske w ap wè se de bagay diferan w ap gade. Nou wè jan cheve a bèl, guys. Li pa menm sanble avèk bagay ki bezwen lave non. Si m okipe yo, m p ap lave yo non. Se sa k fè yo pa janm lave a. M pa gen tan, se vre. Men chak lè m gade yo, m di, oh, cheve a twò bèl, m pa nan lave l kounya. Epi, yo la. So guys, m pral fè menm jan tou pou lòt bò sa yo. Ok, n ap wè talè. So m gentan fin flite nan mitan yo, nan rasin yo, kounye a m ap flite kò cheve yo. Bat pou tout cheve an, bat pou tout cheve an jwenn avèk dlo an. M ba l yon ti kal nan mitan toujou. Si w santi nan mitan yo tou manke mouye, ba l yon ti bagay toujou. Sa p ap koute w anyen, ou p ap peye pou sa, li free. Kounya l gen, wè l ap tonbe nan je m kounya. Ok. Ok guys. Nou wè? Alright. Kounye a, m pral fè dènye an e pou m fini. Apre sa, m ap fè yon ti mase yo pou m kite yo o repo. So, men cheve an kounya guys, mwen gentan fini. Fè yon ti flite toujou, fè yon ti flite. Mwen renmen flite a nèt ke lòt la. M fè yon ti mase yo. Antre. Pou mwen si ke li antre nan rasin nan. Ooh. Ok guys, so tèt la gentan fini. M pral kite yo pou 30 minutes. Pandan sa mwen gen lòt bagay mwen pral fè. So mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Rete branche. M ap retounen ankò pou nou wè swit cheve a. So sa di ke nou gen 2 pati nou pral wè nan videyo a. Pati 1, pati 2. Nou dwe gade tou 2 pati yo. Ok, bye bye. Rete la. Epi m ap di tout moun mèsi a nou tout zanmi m yo ki abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm ki toujou la fidèl pou gade kòman pou ou lage yon kòmantè, pou ou share videyo nou yo, pou ou like videyo nou yo. Nou vrèman apresye sa guys. Mèsi anpil. Gwo bizou pou nou. Bondye beni nou guys. So, keep it up with me. Keep it up. Keep it up. Ok? Bye.